direktè jeneral FND la kite peyi a pa bato. Li pran yon bato Pòtoprens ki mete l Okay, Okay li pran Sunrise Airways ki mete l Okap, Okap li pran Sunrise ankò ki mete l Babad. Li fè tout moun konnen se Babad li ye. W ap koute Kapital Info. Gen de moun ki pale avèk li sou WhatsApp, li di moun yo konn an Ayiti. Maten an nou menm nan emisyon Maten Deba, n ap mande mesye Jean Ronald Joseph, vu skandal ki genyen sou dosye FNE a, 1, c'est une raison pou li kapab fè yon konferans de près, fò l sòti nan silans li. 2, si efektivman li la, ke tout moun wè ke li nan yon konferans de près pou yo konnen ke l la. Si efektivman mesye Jean Ronald Joseph ta pati kite peyi a, se sèl Kapital Info. E sesi, selon sous la fè m konnen ke Louko, gen lè misye ta pati a tout madanm a tout pitit. Sa w di la? Kòmsi direktè jeneral Jean Ronald Joseph W ap koute Kapital Info. Ta kite peyi a. Direktè jeneral Jean Ronald Joseph ta deplase kite peyi a ak tout madanm ak tout pitit. Donk.